Dosye pastè Amel Lafleur a, li pran yon lòt faz wi. Lè w nan legliz katolik, yo moutre w kijan pou ke w kapab fè siy de la kwa, ebyen pastè Amel li menm, li moutre fidèl li yo kijan pou yo fè pozisyon kwaze. Lajistis foure bouch nan dosye a, ebyen pakè Pòtoprens foure bouch nan dosye pastè Amel Lafleur a, yo mande l pou l vin reponn kesyon sou dosye zen kwaze ke l ap bouyi sou entènèt la. An w pat konnen dosye zen kwaze a? Ebyen, pastè Amel Lafleur ki pran yon pitit fi l, l ap moutre fidèl yo kijan pou yo fè pozisyon kwaze. An ou pat konn sa? Ebyen gade ti bout videyo sa. Men pozisyon kwaze a. Ou gen sa a. Ou gen sa a. Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Ebyen, li pat sèlman gen sa, li te gen kesyon manyen tou. Li te gen manyen pou ke w kapab manyen, li t ap manyen pitit la, ki se yon bagay ki endinye anpil moun. Apre pozisyon kwaze, ebyen kounye a se manyen, se patinen. Ebyen pastè Amel Lafleur kwaze ansanm avèk lajistis. Kòm se yon zen kwaze, lajistis kwaze ansanm avèk pastè Amel Lafleur, paske li t ap moutre fidèl yo fè pozisyon kwaze, se sa k fè zen an vin yon zen kwaze. Se sa k fè w vin kwaze ansanm avè videyo sa tou paske n ap pale de yon zen kwaze. Toutfwa, rete nan videyo a paske li gen plizyè moun ki vin rantre nan zen kwaze sa. Yonn nan yo se Macdy Harmonik. Macdy se chantè gwoup sa ki rele Harmonik ki se yon chantè ki trè popilè. Ou kapab raple w de yon mizik ki te fèt ann Ayiti ki rele Cheri benyen m. Ebyen se mesye sa k te fè l. Li pale nan dosye zen kwaze a wi. Ebyen nou kwaze ansanm avè misye kap pale de zen kwaze a. Se pitit fi w. Si lòt premye video a te banm anvi vomi, sa plis banm anvi vomi paske antanke pastè m wè lè w ap pale, jan w atikile, ou s on moun petèt ki t al lekòl, gen de deriv ou pa ta sipoze pèmèt tèt ou pou w ap fè. Donk pas. Armel oubyen Amel pou w ap teach moun non legliz, pou w ap aprann moun non legliz. Macdy te santi l endinye, l te menm mande pou lajistis kapab di yon mo nan dosye sa. Paske tout deriv sa yo pa ka ap pase nan sosyete ayisyèn nan, epi tout moun bouche je yo, nou fè kòmsi nou pa wè. N ap tann se lè nou plonje nan bafon an nèt pou ke nou kapab di kijan nou fè rive la. Li mande lajistis pou ke yo kapab leve ti dwèt yo, fè wè ke yo la. Lajistis menm ki fè wont sèvi kòlè, yo rele pastè Amel Lafleur. L ap gen pou l parèt nan tribinal, nan pakè de Port-au-Prince nan dat ki ap 4 janvye 2023. Se kisa yo akize pastè Amel Lafleur nan demand sa pou ke l kapab parèt devan lajistis la? Outrage d'ordre public. Yo deklare ankò outrage de la pudeur e yo deklare ankò ke misye fè trouble à l'ordre social. Se anpil koze wi k pral diskite nan pakè de Port-au-Prince sa. Bon, nou sonje pastè Amel Lafleur se yon moun de tanzantan ki devan lajistis. Depi nan ane 2009, li gen yon akizasyon ki devan lajistis pou dosye Stéphanie Jean Pierre. Kòm lajistis an Ayiti, la raison du plus fort c'est toujours la meilleure, ebyen, sa l pa janm gen yon bagay ki tranche de li. Toutfwa, lajistis pa janm di men kiyès ki antò, men kiyès ki gen rezon, jiskaprezan. Men fwa sa a, pastè Amel Lafleur pral lajistis, yon koz piblik. Se ansanm avè piblik la li genyen pwoblèm, paske sa l fè a, piblik la di yo pa apresye l tou senpleman. Yo mande l pou ke l kapab fè yon ekskiz, ebyen, li deside moute, li konfime sa l te fè a. Ebyen, fwa sa a, lajistis di non. N ap mande w pou ke w kapab vin reponn kesyon. Jan ke nou te di a, anpil pèsonalite piblik pale nan dosye sa a. E yo mande pou ke l kapab gen yon rezolisyon ki pran ansanm avèk pastè Amel Lafleur. N ap mande w kite like ou nan videyo sa a, pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi, e sitou abòne pou w pa rate anyen ki pral gen pou pale nan dosye sa a. Epi kite kòmantè pa w, di nou sa ke ou panse de sa ki ap diskite de pastè Amel Lafleur. M vin live la jodi an, se apati de sa m wè yon pastè fè Ayiti. And Don Ro nou ka chita nap fè mizik vrèman vre but gen de bagay kòm nou gen moun kap swiv nou gen de bagay fòn foure bouch nou ladan yo tou and m se Macdy m chante nan Harmonik sa e pou pastè a m son aktè m son komedyen m son plantè tou paske m plante tout dèyè lakay mwen. M gen yon diplòm an biznis. Ok. M te fè paramedik tou. M leve nan legliz. M te konn sèvi legliz. Gon epòk m te katolik, gon epòk tou m te pwotestan. Sa vle di ke m konn bagay sa yo. O m bliye di m konn fè manje tou. M se yon kwizinye. Gon videyo k ap sikile sou entènèt la. Gon epòk, lè m wè yo te pran w mennen w nan tribinal pou yo di ke w moleste timoun, m pa t kwè l paske Frè Gab, ki se yon rapè ke m renmen, misye, m kwè l te mache, swa l te mache nan legliz ou an oubyen se yon moun ki ba w anpil respè, m te di se pa vre. Men gen yon videyo k ap sikile sou entènèt la kote ke w ap manyen dèyè yon fi. E apre sa ou pran ti, ou pran fi a, ou pran demwazèl la, ou mete l chita sou ou, epi w ap di aparèy ap kole avèk aparèy. M pa ka opine paske m pa konn moun nan ke w ap fè l la. Men, lè m wè gon videyo maten an pou di ke se pitit fi w, si lòt premye videyo a te ban m anvi vomi, sa plis ban m anvi vomi paske antanke pastè m wè lè w ap pale, jan w atikile, ou s on moun petèt ki t al lekòl, gen de deriv ou pa ta sipoze pèmèt tèt ou pou w ap fè. Donk pas. Armel oubyen Amel pou pou ap teach moun non legliz, pou ap aprann moun non legliz de sex ke m wè son bagay kòmsi ki vrèman enpòtan ke n diskite legliz kounya, pou pran pwòp pitit fi w pou ap manyen dèyè l, epi apre sa pou fè l chita sou ou nan bon pozisyon sèks pou di aparèy ou gen zam pou aparèy kole avèk aparèy. Kounya ou fin fèl, lè yo pati dèyè w, ou kanpe ou fache, ou fè timoun nan vini pou timoun nan di w li li pa gen pwoblèm ak sa. M ta renmen pandan w fè l lan panse avèk timoun ki andan legliz. Panse ansanm avèk nèg kòmsi ki gen lide fè timoun laj pitit ou an sa, jan w ap pouse yo a leksè. Li pa bon. Nan Bib la, m pa kwè gen yon pati ki di pran pitit fi w, manyen dèyè l, mete l chita sou ou, fè aparèy kole avèk aparèy. M pa kwè. Ak tout respè ke m ta sipoze gen pou ou, m pa kwè genyen l. Ou di si madanm ou te la, sa madanm ou ta dwe fè l. Men a madanm ou. E pwoblèm nan se ke tout moun ki vin legliz ou an, se de moun ke ou jwe nan tèt yo. Paske, m toujou di sa, legliz pou bokou nan sa Ayisyen ap pase. Nou fè, nou fè Ayisyen konnen ke se nou sèlman ki gen kontak avèk Bondye, epi yo menm, menm, menm yo pa ka gen kontak avèk Bondye yo menm. M gade anpil ti videyo k ap di konsa ke w ap travay pou al mennen moun nan syèl. On kote yo bay viza pou al mennen moun nan syèl, epi w ap fè jan de bagay sa yo. Monchè, e pa de fi k ap kriye la Etazini. Ou konn ki tip de medam k ap kriye? Ti medam ke yo te moleste lè yo piti. Ke k ap eksplike men sa k te rive yo e yo oblije sòti pou y ap di l paske ou derespekte pitit fi w la. And sesi mwen menm, m pa kwè pitit fi m, antouka frè m, pitit fi m, pou moun ta fè yon bagay konsa? Oubyen pou m ta fè yon bagay konsa avèk pitit fi m ta pastè? Non. M pa gen foli pran pòz ke m konnen pase tout moun. M se yon moun lontan, depi lontan m ap fè live, m te konn kouri dèyè moun pou pou ti sourit. M te konn kouri dèyè moun pou pou plezi k te konn gen twòp ann Ayiti. Paske m di sa, se yon machann plezi m ye, se yon machann mizik mwen ye, men w pa ka bay mizik chak jou. Paske timoun nan rive gon lè, se se leson l pou l konnen. Paske se yo w bezwen pou asire peyi an demen. Sa w ap fè an la pa itil nou anyen. Sa k fè w ka fè l, se paske ou vin gen twòp pouvwa devan yon ekip moun ki egare ki chita nan yon legliz. That's why you can do it. E m ap di w sa, alepòk Marie Laurence Lassègue te minis, ou Ou pa t ap ka fè l.